Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan pou nou retounen avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, men avèk menm zanmi w lan, Gelus Franklin. Donk, videyo nou pral fè jodi an, se yon videyo ki ase enteresan e ki vrèman, pou mwen, m santi ki vrèman enteresan. E menm konnen nan sistèm nou an, e sistèm ayisyèn nou an, donk, e pale de yon tèl sijè, e c'est du tabou, hein, c'est du tabou, sitou pou lè kretyen, e pale de yon tèl sijè, e vrèman, e m kwè ke ya moun sa pou konprann nou mal. Men, li enpòtan afen ke pou nou kapab pale de sa, li enpòtan afen ke pou nou kapab konnen kò nou. Kisa sijè a ye? Sijè a se ke kèk bagay ou dwe konnen du vajen. Ok? Kisa kèk bagay yon moun dwe konnen nan vajen yon fi. Donk, se vrèman, vrèman enteresan, pafwa, menm fi yo pa konnen kò yo. Sa rann fè ke lè w pa konn kò w, sa rann fè ke ou ka malad, ou ka malad fasil. E lè w malad tou, ou pa konnen si w malad paske ou pa konn kò w. Ou pa konn kòman kò w fonksyone, ou pa konn kòman kò a ye. Sa rann fè ke ou menm menm ou ka andomaje kò w paske ou pa konn kòman kò a ye. Donk, se sa ki fè ke li enteresan, mwen te vini avèk sijè sa pou nou ka pale de yon tèl sijè konsa. Deja poukwa, si w renmen sijè a, m ap mande w abòne avèk kanal la, e se sa k ap fè ke m ap ka fè plis bèl videyo sou menm sijè, yon bèl sijè konsa. Donk, deja poukwa, si w renmen kanal la, si w renmen tèm nan, abòne avèk kanal la. Premye bagay nou pral pale de li, se ke se diferans ant le vagin epi vulve. Gen moun ki toujou pran ki bagay yo fè yon sèl, men poutan yo pa yon sèl, gen diferans ant yo menm. Gen diferans ant vulve epi le vagin. Kisa ki vajen an? Vajen an se ògàn ki relye kòl utérus la ansanm avèk vulve la. Se vajen, se sa ki relye kòl utérus la ansanm avèk vulve la. Donk, kisa vajen an ye? Ki tèm, ki diferans ki genyen oubyen ki jan ou ka defini vajen an? Vajen an kote ki la pou penetrasyon an oubyen kote timoun nan sòti a. Ok, vajen an se yon ògàn de repwodiktè, donk se kote gen gason fè penetrasyon pou fi la, se la ki vajen an. Men kisa ki vulve la? Vulve la se tout ògàn ki nan antouraj fi an, ok? Se tout ògàn ki nan antouraj fi an, ok? Oubyen tout ògàn jenital ki lakay fi a. An gwo, se tout sa ou jwenn nan antouraj oubyen nan kwis fi a, ok? Sa ki nan jwenn nan, pa egzanp, nou jwenn sa ki genyen rele gran lèv, klitoris, peti lèv, vajen. Donk, se sa yo ki konpoze, ki vin bay sa k rele vulve. Donk, se sa ki se diferans ki genyen ant le vagin epi vulve. Donk, m kwè ke ou deja fè diferans ant vajen epi vulve. Sa ou dwe konnen nan vajen yon fi. Menm jan yon gason kapab an ereksyon, oubyen yon gason kapab wè peni gason an kapab djanm, enben se konsa fi a tou kapab an eksitasyon osi. Ok, lè yon gason an eksitasyon, se san an ki sòti, oubyen ki desann, ki vin gonfle nan peni gason an. Ebyen, lè sa, ou vin wè ke peni gason an djanm, li vin di, enben, pou fi a, li menm, se san tou ki desann, ki vin gonfle nan klitoris fi a. E lè sa, li ka pote doulè pou fi a. Ok? Li ka pote doulè pou fi a, e lè sa, ou wè klitoris fi a kanpe di, li vin djanm tou. E lè sa, fi a vin an eksitasyon. Ok? Lè fi a vin an eksitasyon, e sa ka rann, sa ka pote anpil gwo doulè lakay fi a. Donk, kisa ki klitoris la? E gen anpil moun ki toujou ap mande kisa ki klitoris. Klitoris la, se yon ògàn ki anndan, ki plase an antre vajen fi a. Donk, gen anpil moun ki di se kote plezi a ye a, kote plezi a ye. E se si ke wi, gen anpil moun ki pa janm rive konprann sa, se klitoris, ou klitoris lakay fi a, se yon izin, non? Se yon izin de plezi. Se la pou chèche bay fi a plezi. Donk, n ap wè sa plis ba, pou nou kapab pale de sa. Donk, èske ou te konnen gen fi ki ka an eksitasyon menm, men li pa swente oubyen li pa sekrete? oubyen li pa librifye. Kisa ki mo librifye a? Librifye a, se lòske fi a an eksitasyon, li genyen yon spèm ki soti nan vajen fi a. Lè sa ou wè vajen fi a vin mouye. Ok, ou wè vajen fi a vin mouye. Ebyen, gen fi ki pa, ou mèt, li mèt an eksitasyon, ki ou p ap wè vajen mouye. Ok, lè vajen fi a mouye, yo toujou di, oubyen li bon pou penetrasyon an fèt san okenn doulè. Ok, men ki gen fi tou, li mèt an eksitasyon, li pa librifye. Ki fi ki kapab, oubyen sa ki pèmèt sa, oubyen ki fi ki kapab an eksitasyon, men li pa librifye? Yo di se fi ki kòmanse rantre an laj yo. Ok? E fi ki pa, ki an kòmanse rantre nan laj yo, e lè sa, menm si moun nan kòman, menm si moun nan ta an eksitasyon, menm si fi sa ta an eksitasyon, donk li p ap librifye. Depi fi a kòmanse rantre nan aj, li p ap librifye fasil. Donk, e nou di se fi ki rantre an laj. Fi tou ki toujou ap fè planin. Ok? Depi yon fi toujou ap fè planin, li p ap librifye fasil. Ok? Sa vle di menm si ou wè moun nan an eksitasyon, donk, e vajen fi sa p ap librifye fasil, paske li genyen, e nan planin nan genyen yon efè segondè li fè sou vajen fi a, lè sa vajen fi a p ap librifye menm si li ta an eksitasyon. Twazyèmman, se fi ki fè chanjman de òmòn. Epi fi ki toujou bwè medikaman pou fè, pou gwosès oubyen medikaman pou yon seri de medikaman. Donk, fi yo trè konnen sa, gen fi k ap bwè yon seri de medikaman pou jete timoun oubyen bagay sa yo, yon seri de medikaman fi yo toujou bwè, men fi k ap bwè bagay sa yo p ap genyen, p ap fè, p ap librifye menm si yo ta an eksitasyon. Donk, e kisa yon gason ta dwe fè nan sans sa? Yon gason ki kontre yon fi konsa, ou sipoze pran pasyans anpil, paske si ou pa pran pasyans avèk moun sa, donk sa ka pote dega lakay fi sa. Ou dwe pran anpil prekosyon pou sa pa pote domaj lakay fi a. Gen fi tou ki pa swente nan penetrasyon. Li bon anpil pou karese l anpil avan ou fè penetrasyon nan klitoris li, e nan, oubyen nan grann lèv li. Donk, mwen te di sa anvan. Mwen te di ke gen fi ki pa penetre, ki pa swente, ok? Ki pa swente, donk, menm si ou fè penetrasyon pou li. Sa vle di, se sa ki fè ke ou toujou jwenn anpil nèg al pran sa k rele sòs pwa, yon bann medikaman pou kapab kontre fi sa yo. Donk, se pa sa pou fè, ok? Yo toujou di fi sa a di, man, fi sa a di, il suffit ke w al pran remèd afen ke pou w kapab fè fas kare ansanm avèk fi sa a. Lè sa, se tèt ou w ap kraze antanke gason, se tèt ou w ap kraze pou pa fè anyen ki bon. Donk, sa ou dwe fè, se konnen pwen sansib fi a, ok? Konnen pwen sansib fi a pou kapab ba l plezi dabò, epi pou ka fè l swente oubyen ka sekrete avan menm ou fè penetrasyon pou li. Paske gen nèg ki toujou konprann se penetrasyon an. Daprè sa yo fè konnen, yo fè konnen 90 pousan gason se plezi, se tèt yo yo wè, ok? Yo fè konnen se tèt yo yo wè nan fè lanmou, yo pa wè patnè yo, yo pa wè moun nan ki anfas yo a. Donk, sa vle di, lè tankou de moun nan relasyon, se pa tèt ou ou dwe wè, ou dwe wè ni ou tèt ou, ou dwe wè tèt moun ki anfas ou a, oubyen dwe wè tèt patnè w la. Sa vle di se pa sòs pwa ou pral pran, ni se pa wòch, medikaman ou pral pran, men se chèche karese moun nan, konnen pwen sansib li, afen ke pou kapab fè l sou sa, oubyen pou kapab fè l tonbe damou. Ou sipoze konnen pwen G moun nan. Bon, kisa pwen G a, sètadi pwen sansib moun nan. Donk, pou konnen kisa l renmen ak kisa li pa renmen. Si w pa fè sa, l ap difisil afen ke pou kapab satisfè moun nan. Donk, n ap kite sa kòm yon sijè, nimewo 7 la, ki se, yon fi kapab devyèje san li pa senyen. N ap kite sa kòm yon lòt sijè pou ou menm ki ta konnen èske kòman yon fi kapab pèdi vijinite l, donk, san li pa senyen. Donk, e kijan yon fi sipoze fè twalèt li? Gen moun ki toujou ap fè twalèt yo, ebyen achte savon, achte lòt bagay, dezot bagay santi bon afen ke pou kapab fè twalèt yo. Èske se vre? Oubyen gen moun ki konn di vajen fi sa li pa gen bon sant, bagay sa yo. Mwen m vin di w ke vajen fi a genyen yon odè ki pwòp a li menm. Ok? Vajen an genyen posiblite li menm pou li menm kapab netwaye, oubyen fè sa k rele oto netwayan. Ok? Ok? Li kapab netwaye tèt li, li menm menm. Ok? Gras a yon ògàn ki yon bakteri ki gen lakay li ki rele flore. Donk, à l'intérieur du vagin, les parois sont recouvertes d'un liquide dont composition peut changer au du cycle menstruel de la femme. Dans ce liquide, on trouve des bactéries lactobacilles qui ont un rôle de protecteur. Cette population bactérienne est appelée flore. Elle permet de garder un pH acide à l'intérieur du vagin. Cette caractéristique empêche le développement des maladies comme les mycoses. Donk, mwen sot di sa toutalè la. Anndan, nan vajen fi a, genyen yon bakteri ki rele flore. Flore sa, se li menm ki kenbe vajen fi a an sante, oubyen ki pa anpeche yon ansanm de maladi kapab rantre nan fi a. Donk, men gen moun tou ki gen tandans e kapab fè maladi rantre nan kò yo san yo pa konnen. Se sa ki fè ke mwen di w, sijè a vrèman enpòtan pou ou menm ki konnen, ki ta dwe konnen kòman ou sipoze sèvi avèk tèt ou. Ebyen, kijan ou sipoze netwaye kò w? Comme nous l'avons vu, la flore vaginale possède un rôle protecteur. Donk, kòm mwen te di sa toutalè lan, e flore lan, flore vaginale lan, li gen wòl de pwotektè. Sa vle di se li ki pwoteje vajen fi an pou anpeche maladi rantre lakay fi an. Donk, kijan ou menm ou ka detwi flò sa? Se lòske ou ap lave vajen w ansanm avèk savon. W ap lave vajen w ansanm avèk yon seri de lòt bagay, engredyan. Donk, lè sa ki pa, ou lè w ap lave vajen w, ou rantre men w anndan oubyen rantre savon an anndan vajen an, sa va fè ke w ap gate oubyen w ap kraze flò lan, ok? W ap kraze flò lan, sa va fè ke ou ka, a nenpòt kèl moman, ou sijè a malad. Ou kapab gen enfeksyon, ou kapab pran de gwo, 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 gwo enfeksyon nan sans sa. Donk, lè sa, kisa yo di? Ebyen, ou sipoze gen savon ki vann pou sa menm. Ok? Gen savon ki vann pou sa menm, ou ka achte savon ki pa gen yon sant ki twò fò, ok? Ki pa gen yon sant ki twò fò, lè sa ou ka lave vulve la. Ok, sa k rele, toutalè nou te wè sa k rele vulve la, se sa k tou antouraj vajen an, ou ka lave vulve la ansanm avèk ti savon sa, men ou pa dwe lave vajen an ansanm avè l. Sa vle di ou pa dwe lave anndan vajen an ansanm avèk savon. Sa vle di ou ka la, gon ti savon ki vann pou sa menm, ou ka lave o kò, oubyen si m pa di syans, mo syans lan, ki se vulve la, ou ka lave bò kò vajen an, men ou pa dwe lave anndan vajen an ansanm avèk savon. Paske lè w fè sa, ou sijè pran maladi. Donk, e si w te renmen sijè a, donk, m ap swete w kite yon kòmantè anba videyo a, afin ke pou nou ka di kòman w te resevwa nou, èske genyen bagay nou sipoze pote plis, oubyen gen bagay nou te twonpe de li menm, gen bagay ou ta vle pou nou fè rektifikasyon de yo menm. Kite kesyon yo anba videyo a, si w gen yon kesyon. E pa bliye abòne avèk kanal nou an. Mèsi, n ap retounen avèk yon lòt videyo nan menm sans sa pou pale de kò nou menm, kòman kò nou fonksyone, kòman nou kapab pote de maladi nan kò nou e kòman tou nou kapab geri tèt nou si nou ta twouve pran maladi sa yo. N ap retounen pou yon lòt videyo. Deja poukwa, mèsi. Si w te renmen sijè a, m di w toujou kite kòmantè w anba. Mèsi.